Bonjou, bonswa fanmi m yo, kòman nou ye? Nou byen kontan pou n tounen back sou chanèl la jodi a, ansanm avèk yon lòt videyo kote nou pral pale de si w panse a ouvè yon YouTube channel, videyo sa jodi a la se pou ou, paske m gen 3 konsèy m ap ban nou si nou gen ide pou n kontinye nan domèn, vin tounen yon YouTuber, paske m ka di nou sa deja men, teknoloji a la men, li vini, li di nou men, li lè pou tout moun free, fè yon bagay pou tèt nou, ou konprann? Paske m ka di nou sa men, leve al travay chak jou p ap garanti ke si m w ap gen yon bon vi. Se yon pwogramasyon li ye pou gen yon paycheck nan men w, ou konprann mwen? And then, pou bati fanmi w sou li, and then pou just vin la epi viv, ou pa vwayaje, ou pa al ankenn kote, ou pa vrèman konn anyen, paske ou pa al ankenn kote, ou konprann? Paske m di w sa deja men, gen posiblite pou chanje lavi w la kounye a, ansanm avèk teknoloji a men. Sa pral depan de kisa w ap chache nan vi w, ki kote w wè lavi w, ou konprann, nan 5 an, nan 20 an ankò, m toujou di nou sa menm. Tout sa yon lòt moun fè, nou menm nou ka fè l tou. Paske pa gen diferans ant yon lòt moun e ou menm. Nou chak la genyen 24 èdtan. Sa pral depan de sa w regle a pa w la, de sa m regle a pa m nan. Men, m di nou sa deja menm. Teknoloji la kounye a menm, li la pou tout moun, tout moun ka use li. Se menm jan ansanm avèk Bondye ki anndan nou tout. Nou senpleman pa ka wè l. Men nou ka itilize l nan nenpòt fason pou n fè kòb, and then pou n fè whatever sa n vle. Ou konprann? Pa sèlman YouTube. Paske gen plizyè fason pou fè kòb kounye a sou entènèt. Men jodi a la nou vle pale de YouTube. Si w se yon moun ou gen opsyon kòsi nan men pou vin sou YouTube, pou tounen yon YouTuber, m ap di w premye kesyon pou poze tèt ou, se kisa ou vle vin fè sou YouTube? Ki objektif ou? Ki mesaj ou vle vin pase? Kisa ou pote? Kisa ou vle pou vin fè? Ou konprann? Kisa ou vin pataje ansanm avèk piblik w ap chache a? Sa se premye kesyon pou poze tèt ou. Lè w jwenn kesyon sa, w ap poze tèt ou yon dezyèm kesyon, èske sa w vle fè a, èske se yon bagay vre ou genyen anndan w ke w renmen, se yon bagay ki natirèl ansanm avèk ou menm? Paske pi gwo erè anpil nan nou fè lè nou rive sou YouTube, nou jis wè yon moun ap fè yon bagay, epi piske nou wè moun nan reyisi, nou pa menm prete atansyon ki kalite mizè moun nan pase anvan l rive se kote l rive a, but nou jis kwè bèl imaj, ou konprann mwen, nou jis wè siksè moun nan ap fè, nou jis konte sou sa nou wè a, men nou pa wè kòsi m ta di w pati ki pi di a, pati kòsi m ta di w nou pa konn anyen de li a ki mete l kote li a, ou konprann? Pi gwo erè yon moun ka fè lè w ale sou YouTube, se ale sou YouTube epi sa w ap fè a se yon bagay ou pa renmen. Ou konprann? Paske depi w ap fè yon bagay ou pa renmen, w ap rive nan wout w ap bay vag. Paske konsèy pa m pou yon moun ki vle al sou YouTube la kounye a, anvan w al pèdi tan sou YouTube pou w pa regle anyen, ou konprann mwen, and then pou fè 2, 3 zan, ou pa janm kòsi m ta di w gen ankenn follower, and then bagay ou yo pa janm pote ankenn enfòmasyon pou okenn moun. M ap di w sa se yon bagay ou ka fikse depi anvan ke w kòmanse. Anvan w ale sou YouTube, make sure ou find out, ou fè yon bagay ke nanm ou, konsyans ou oke ansanm avèk li, ke w renmen. Ou konprann, ou konnen kòsi m ta di w k ap itil lòt moun. Epi, se konsa w ap ou sipoze kòmanse sou YouTube, k ap bon pou ou menm. Paske toutotan w ap fè yon bagay ou renmen, w ap toujou kontinye ap fè l. Ou konprann? Dezyèm bagay ou sipoze prete atansyon ansanm avèk li, se dezyèm bagay la se toujou make sure ou rete konsistan nan whatever sa w ap fè nan lavi a. Ou konprann? Espesyalman YouTube, lè w rive sou YouTube, pa panse kòsi m ta di w si w fè yon grenn videyo, 2, 3 grenn videyo epi lajan ap vini. E pa konsa l ye. Se yon bagay ki require tan, li mande anpil tan, li mande anpil sakrifis, ou konprann mwen? And then pou pran pasyans pou fè sa w ap fè a avèk tout ou menm pou w ka reyisi, pou w ka jwenn siksè w ap chache a. Mwen ou wè k ap pale nan videyo a la, m gen yon premye YouTube channel mwen, ou konprann? Nan yon espas de 1 an, mwen fè plis ke 16 mil moun sou li, ou konprann? E sa m di nou, tout bagay posib depi w rete konsistan epi depi w kwè nan sa w ap fè a. M toujou di nou sa, kwè nan moun nou ye a, kwè nan sa w ap fè a. Ou konprann? Epi twazyèm bagay, toujou make sure ou konnen ke ou nan konpetisyon avèk tout moun. Ou konprann mwen? Ou p ap janm kapab satisfè tout moun. Toujou make sure ke ou konnen gon gwoup moun w ap satisfè, gon gwoup moun ou p ap janm ka satisfè. Fè afè pa w yon fason pou ka diferan de tout lòt moun. Ou konprann? Paske kijan YouTube fonksyone, YouTube ap chache new aktivite. Ou konprann? Paske si w wè se yon bagay yon lòt moun fè deja w al fè, w ap soufri anvan ou rive. W ap rive wi, but w ap soufri anvan. Paske gen tan gen yon orijinal. Ou konprann mwen? Se sa k fè m toujou di nou, chak moun gen yon talan anndan yo, chache talan ki anndan w lan. Ou konprann mwen? Paske depi w jwenn talan ki anndan w lan, sa ap vin posib pou w kapab fè sa w vle fè a pi byen. Ou konprann? Nou tout nou gen yon talan anndan nou. Konsèy pa m se chache konnen egzakteman ki talan ki anndan w, chache konnen ki moun ou ye, chache konnen egzakteman ki kote w vle ale a lavi w, and then kisa w vle nan vi sa. Ou konprann? Èske w vin la pou jis gade tout sa moun ap fè yo epi ou menm, w ap rete san w pa fè anyen? Ou konprann? Teknoloji a la a kounye a men nou nan 2020, li di nou, It's time to be free. Fè yon bagay pou tèt ou demen si Dye ve, ou konprann, k ap itil ou, k ap itil fanmi w. Ou konprann, gen posiblite pou kreye yon milyon sou YouTube, men sa pral depan èske w gen enèji, èske w gen volonte, ou konprann mwen, pou w travay menm jan ansanm avèk moun ou wè ki successful sou YouTube. Tout moun kapab yon YouTuber, ou konprann? Pou tounen yon YouTuber, sa pral depan de ou menm, li pa depan de okenn lòt moun. So, dezyèm videyo nou pral fè pou n pale de YouTube, m pral pale nou egzakteman men kòman pou n kòmanse, ou konprann mwen, e si nou vle tou nou ka ekri m sou Instagram, chanje lide w chanje lavi w, and then pou moun ki vle, si w vle ouvri YouTube channel ou, ou ka konekte m, and then n ap fè yon ti pale ansanm, ou konprann mwen, epi aprè sa tou, whatever fason an n ap kòmanse ansanm, m ap di w men kisa pou regle epi w ap kòmanse, ou konprann, paske li fasil pou nou youn ede lòt, e m panse se sistèm sa nou sipoze genyen lakay nou pou peyi a avanse, ou konprann mwen, paske nou tout nou gen yon talan anndan nou, m panse l ap pi enpòtan si w mete sa k anndan w lan deyò pou pataje l ansanm avèk tout lemond pou nou wè, pou nou ka aprann de ou menm, ou konprann, paske se konsa l ye, ou konprann, m ta konseye w menn pa mouri ansanm avèk rèv ou anndan w, ou konprann, paske lè w wè w kouche w pral mouri, se pi gwo regrè w ap genyen, ou te gen tout chans pou te fè whatever sa w te vle nan lavi a, but ou end up pa fè anyen ditou, akoz w ap tande de sa moun ap di, w ap tande de sa moun panse, and then ou kwè kòmsi m ta di w menn sa moun panse gen efò rapò ansanm avèk lavi w. Non. Se sèl ou menm ki sipoze worry de ou menm, paske se sèl ou menm ki ka kontwole ou menm. Mèsi anpil tout moun. Si w ap gade videyo sa, m ap di w zanmi m, si w gen ide pou ouvri yon YouTube channel, degaje w ouvri l kounya, e si w gentan ouvri l kounya tou, ou pa konn sa pou w fè, m ap di w kontakte m sou Instagram. Lè fini tou, si w gentan genyen l zanmi m, m ap di w pa dekouraje, kontinye poste, ou konprann mwen? Epi jou delivrans ou an prèske rive. Mèsi anpil tout moun. Chanje lide w, chanje lavi w. Nou la pou n pataje lide de tout bagay. Mèsi anpil tout moun. M ta swete nou rete pozitif. Ok. Mèsi, ke Bondye beni nou.